Ou ta renmen konn kòman pou fè vibre yon fi, fè l damou w, fè l vle fou pou ou pa SMS, e menm fè l anvi fè anpil bèl eksperyans ansanm avè w pandan tout rès vi w? Gade videyo a jiska lafen, paske se ansanm de kesyon sa yo nou pral reponn nan videyo sa. Bonjou oubyen bonswa, depandamman de lè w ap gade videyo a. Se toujou yon plezi pou Binèt Plis antre lakay ou pou kapab pote ti videyo sa yo pou ou, paske nou konnen w renmen yo anpil. E n ap pwofite remèsye chak grenn fanatik ki toujou ap sipòte nou. E si se premye fwa w vin sou chanèl la, nou envite w abòne epi aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate yonn nan pwochen videyo n ap pibliye yo. E si w renmen sijè ki pral devlope a, pa neglije kite yon like sou videyo a. Avan menm ke nou kòmanse devlope sijè a, gen 3 erè nou vle ke w evite. Premye erè a, se vòlè nimewo telefòn fi a. Ki lè w vòlè nimewo telefòn li? Se lè w mande yon zanmi l oubyen yon moun ki pwòch li ba w nimewo telefòn li. Evite fè bagay sa yo. Pwouve ke w se yon gason, ale sou fi a pou w kapab pran nimewo telefòn. Dezyèm erè ke w dwe evite, se panse ke objektif prensipal ou, se gen nimewo telefòn fi a. Gen nimewo telefòn fi a, sa p ap itil ou anyen an reyalite. Paske se pa li menm ki pral ba w kapasite pou w kapab sedwi fi a pou fè l renmen w. Toudabò, ou dwe aprann konnen fi a, enterese w ansanm avè l, paske se pi meyè fason w kapab ale pi lwen ansanm avè l. Twazyèm erè ke w dwe evite, se voye nenpòt ki mesaj ba li. Gen anpil gason ki pa konn ki jan de mesaj pou yo voye bay fi a, yo tonbe voye yon seri de mesaj ke fi a gen yon etènite depi l ap tande yo. Men fò nou aprann fè diferans lan mesye. Y ap voye yon seri de mesaj tankou, Salut, ou anfòm? Kòman w ye? Evite voye jan de mesaj sa yo. Si w pa jwenn anyen pou di, pa ekri l. Bon, kòman w kapab fè fi a vle fou pou ou pa SMS? Pou fè sa, toudabò w dwe konprann definisyon siksè a ki se SMS. Premye S lan ki vle di simple, M nan pou mystérieux, lòt S lan pou sexy. Pa bliye seksyalize konvèsasyon an paske se fason sa k ap fè l anvi ale pi lwen ansanm avè w toujou. Men kèk konsèy pou w kapab pi byen fè sa. Premye konsèy, se poze l kesyon ouvèt. Se pa plen fi a avèk yon bann kesyon pandan tout sware a non, men se poze l 2 a 3 kesyon paske SMS yo pa fèt pou yon long konvèsasyon, yo jis fèt pou kapab takinen fi a epi eksite l. Kòm egzanp de kesyon w kapab poze l, Ki mizik ou tande deja ki rezime lavi w? Poze l kesyon an nan yon moman l pa t espere, l ap fin reponn ou boum ou tou lanse konvèsasyon an. Dezyèm kesyon w kapab poze l, di l, si w ta gen aladispozisyon tout mwayen nesesè pou w ta reyalize yonn nan rèv ou yo, kiyès ou t ap reyalize ladan yo? Dezyèm konsèy la se fini konvèsasyon an. Lè w fin li repons fi a voye ba ou a, ou gen dwa di l, M twouve konvèsasyon an enteresan anpil wi, men n ap fini konvèsasyon an semèn k ap vini. M ap disponib lendi ak vandredi. Lè sa l ap pran pou moun ki okipe ki p ap toujou disponib pou li. Se yon bagay yo renmen anpil. E w pa bezwen etènize w ap echanje ansanm avè l pa SMS, paske se tan w ap pèdi. SMS yo fèt senpleman pou kapab eksite fi a e ba l anvi pou l ka wè w nan reyalite a. Twazyèm konsèy la, se seksyalize konvèsasyon an. Men kèk kesyon w ka poze pou seksyalize konvèsasyon an. Si w ta gen pou fè yon jounen ak yon gason, kisa w t ap fè l? Ou kapab mande l tou ki dènye fwa li anbrase ak yon gason. Èske l konn anbrase? Ou dwe takinen fi a, pwovoke l. E menm di l ou anbrase pi byen pase l. E si w ta ekri l yon SMS ou wè l pran 4 èdtan pou l ekri w, fè menm jan ansanm avè l. E w ka menm ogmante l tou. Mèsi paske w te chwazi gade videyo sa, e Binèt Plis te kontan pote l pou ou. Pa bliye, ban nou avi pa w nan kòmantè yo, epi ede n pataje piblikasyon yo pou n ka touche plis moun toujou. Mèsi, n ap kwaze nan yon lòt videyo.